Bonjou, bonswa moun serye m yo. Bonjou fans mwen yo. Nou konnen depi m parèt la m gon kokenn chenn bagay pou nou. Nou pa jounalis jan nou konn di l men m ap chèche bagay ki ka bon pou nou. Paske m toujou di nou, tout tan kote nou ye a pa kòb nou ka fè, toutan nou jwenn yon bagay ki mye l pi bon pou nou. Pou afè Brezil san viza a, mwen te di nou sa, nou pa t kwè, men l rive sou nou. N ap wè pil moun ki te al avan yo gentan pase. Jisteman mwen pa antre, mwen chache enfòmasyon pou nou, m ap di sa pou nou fè, mwen pa resevwa anyen nan men moun. Tankou afè lajan, afè pyès, w ap konn kote w ap voye l epi w ap ret tann tout bagay ap vin jwenn ou zanmi m. E pa bliye abòne, kòmante, like avan. Avan tout sa yo, si w jwenn videyo a, anvan w di sa w ap di a, ekri. Konprann? Kòmante, like, pataje l, fè lòt zanmi w wè l. Se konsa w ka ede m. Si nou pa fè l konsa, mwen menm mwen p ap kontinye chache pou nou. Ann ale! Gen anpil moun k ap kriye tout jounen. Desann anbasad pou jwenn viza, se nan goumen, raketè fin anraje, non bagay. M panse bagay yo amelyore avèk yon gwoup moun ki fè sa k rele òganizasyon k ap jere sa ki tèlman bon. Ann ale! Pou antre nan lakou Brezil, kisa w ap bezwen? Ou pral jwenn tout nan nimewo telefòn m ap kite la. Mwen ka ba w enfòmasyon men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou pa fè, men sa pou pa fè. Poukisa m pa di men sa pou fè, men sa pou pa fè a? Mwen pa vle moun jwenn menm sa yo pou y al fè kòb avèk nou. Jisteman, nimewo telefòn nan, m ka rele nou, m pale avè nou, m di men sa n ap fè. E m ap met yon kòd sou sa m ap voye ba nou an pou lòt moun pa moute sou li ke nou menm. Oke? Pa bliye, lòt moun ki te ale yo, lè w lwen fanmi w, ou fè yon pakèt tan deyò. Chak menm si w ap travay, ou chagren vre. E kè w pa janm kontan, ou gen yon bagay nan tèt ou, ou gen dwa rete w ap kalkile, w ap manje, ou pa ka fè moun, te gade yon moun ki nan peyi blan, gad jan l ap viv, poutan manti se fanmi w k ap ba w pwoblèm. E w wè w nan yon peyi dat w ap travay, fò w ta antre yo. Men, domaj avèk raketè move fwa, lè w ta antre yo, gen bagay ou ka mande pou 200 reyaz oubyen 200 dola, yo vin mande w 5000, 6000, etandiske kalkilasyon k nan tèt ou la, èske w ap jwenn kòb sa pou bay? Se sa l ye. Nou menm ankò mwen di mwen, nou pa yon jounalis, men nou la pou n chache sa k ap bon pou ti pèp nou yo. Paske, peyi nou pa bon, moun ap maltrete, moun ap mouri, kè tout moun sou biskèt, chak lè w dòmi, lè w leve, w ap di, èske entèl mwen la? Menm pafwa ke nou pral fè yon apèl, nou pral fè yon apèl, nou oblije ap fè lakè sote, nou poko konn sa k genyen. Depi telefòn nou sone, nou toujou doute, nou toujou ap di, kèt sa k dwe genyen? Sa k dwe pase la? Waw! E ou doute pou pran l. Anben, Bondye vin avèk yon solisyon pou nou, men fò nou fè sa yo mande nou an byen. Fò nou mache sou lòd e prensip sa yo mande nou an. Pou nou wè si na va reyisi. Paske l pa difisil. Ok, jisteman se sa. Paske premyèman, nou gen rezidans, pa vre? Wi, nou gen rezidans. Si nou gen rezidans, manje nou kwit. Anben, sa l ye, m p ap fè pwomosyon pou okenn moun. Jisteman, m jwenn link lan, m jwenn kisa pou m ka fè, kijan m ka ede nou, mwen di l, mwen p ap fè pwomosyon pou moun. M ap di nou men sa pou nou fè, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè. E moun sa, e òganizasyon k ap fè l la pa menm konn si m ap fè sa menm. M pa konn si l ap kontan, si l ap fache, m pa konnen si l ap kontan oubyen si l ap fache, men m fè l pou m ka ede moun ki pa jwenn sa k ap pase a. La, si yon moun pa fè emergency pou fè sa yo, sa se nan nou menm, m pa responsab. Jisteman, mwen pral kite nimewo telefòn mwen, nou ka ekri sou mwen, m ap voye, men sa n ap fè, men link, men sa n ap fè, men sa n ap depoze, men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Ki pa difisil. Nou gen lespri, nou konn sa k rele sant entènèt. Nou menm, menm si ke nou pa ta ka al nan yon sibèkafe, jan m di a, e nou menm nou ka fè l tou avèk kòd Gmail nou. Men, m fè l jan yo mande l la. E l pa difisil. Anben, se la nou rive, nou pa prete. Pa bliye al abòne avèk chanèl la, like, pataje, pou nou jwenn plis. Gen bagay k ap vin toujou, k ap bon pou nou, pou fanmi nou, pou zanmi nou nan peyi a. Gen bagay k ap fèt nan peyi Brezil la ki fasil pou yon moun byen viv, ou pa konnen l. E m ap chache pou nou, m ap pote l pou nou. M pa nèg k ap chache pawòl, k ap di pawòl, e tandiske ki pa yon reyalite. Mwen bezwen view, mwen bezwen like, mwen bezwen kòmantè, mwen bezwen pataj ki fè m fè l. Men se la, pa bliye, mwen renmen nou anpil. Ale, tchaw, bizou. M ap tounen avèk yon lòt videyo ankò.